tèm de ede moun nan kesyon TPS, ede moun ki te anba pon Texas lan, ou te ale avèk tout staff ou kote ou t al prezante, e ou t al bay èd ou, pase nan plizyè legliz pou ede moun yo. Donk, jodi an la, fè yon ti pale nou de kiyès ki Mèt Eddy Laguerre, epi apre sa pou just fè yon ti ekspoze tou pou nou pa rapò avèk pwogram Biden nan, epi lòt kesyon k ap gen pou vini apre. Mèsi anpil, piske ou reponn a lapèl, e mèsi Mèt Eddy Laguerre. Bonswa, Dorvilus. Dabò, ban m eseye gade èske ou tande m trè byen. Wi, 100 sou 100. Ok, trè byen. E bonswa Jean Robens, bonswa Dariner, bonswa tout moun. M apresye ke nou ap òganize yon bagay konsa paske plis nou pale, se plis nou konprann, e plis nou konprann, se plis nou kapab avanse pi byen pou nou konprann sa ke n ap fè nan peyi kote nou vin viv la. Pou m prezante tèt mwen, petèt ke premye sa m dwe di se ke m se yon zanmi Dorvilus, yon ansyen kondisip e m nan fakilte syans imèn ann Ayiti. M se avoka tou Ozetazini, m se manm bawo Florida, e m se avoka ann Ayiti, m se manm bawo Pòtoprens ann Ayiti. Mwen pratike imigrasyon, men mwen pratike osi lòt domèn ki gen nan dwa. Mwen pratike yon domèn ki international probate, ki gen rapò avèk sa nou rele an franse eritaj e siksesyon sur le plan international, lòske, kòm mwen avoka nan de peyi, lòske moun nan mouri epi li kite enterè oubyen byen nan tou le de peyi yo alafwa. E mwen ede avèk sa, mwen ede avèk kesyon aksidan machin, epi mwen ede avèk kesyon dwa. E mwen, aswè a nou pral sitou pale de imigrasyon an jeneral, de pwogram Biden nan, e pa sèlman nan apwòch enfo sèvis kote ke n ap di men kisa bagay la ye, paske nou petèt depase etap sa a nan matirite pwogram nan. Pifò moun k ap koute nou la yo, si m ap pral di kisa pwogram nan ye yo deja, men mwen vle sitou gade teknisite yo, pwoblèm pratik ke moun yo ap viv jodi a, kesyon datant lan, epi fiti sou moun ki deja rantre yo, se sitou la ke m vle abòde kesyon an, paske m gen enpresyon jodi a nan pwogram Biden genyen de kalite kesyon. Kesyon ki gen rapò a, oubyen menm twa kalite kesyon. Kesyon ki gen rapò avèk pou konbyen tan ankò m ap tann. M byen kontan gen youn nan co-host yo ki te gentan adrese sa pou mwen, m vrèman apresye jan li te mete l la, ke m pa vini, m p ap vrèman ka reponn yon moun yon kesyon sou tan. Epi, dezyèm kesyon, se kesyon teknik sou mwen fè erè nan aplikasyon an, mwen te mete yon papye, mwen te mete yon paspò ekspire nan aplikasyon an, yo te fè erè nan dat de nesans mwen, m pèdi aksè a imèl mwen kòm benefisyè, m pa sonje password la, eksetera. Sa se kesyon teknik yo, se yo menm m resevwa plis. Epi, dènye kesyon an ki pi enpòtan tou, se ke yon moun antre deja, e kounye a la kisa pou m fè, ki responsablite m kòm sponsor, èske m ka aplike pou èd leta pou li, èske leta ka sove sa, eksetera. Se, sa vle di se fiti la, se kisa k ap pase apre 2 zan, tout sa yo pase nan 3. E premye etap la m kapab kòmanse avèk li, ki se kesyon tan an, men m p ap pran l nan kesyon tan an, m ap pran l nan kesyon aplikasyon an tanke tèl. Aplikasyon an still mande ke yon moun ki Ozetazini, ki US citizen, ki gen rezidans, oubyen ki gen TPS, pou ke li ka posiblite pou ke l aplike pou yon moun ki Ayiti pou l bay. Sa pa vle di ke fòk moun sa gen anpil lajan. Barèm ke yo itilize a, se barèm seuil de pauvreté. Se konsa nou rele l nan lang. Sa vle di barèm yo itilize pou ke yo kalkile moun ki ka sponsor a, se egzakteman barèm seuil de pauvreté a. Li enpòtan pou nou sonje sa, pou ke yon moun pa bay tèt ou twòp pwoblèm panse ke w bezwen milyon. Sepandan, e gen yon lòt aspè ladan pou konprann, se ki ap pèmèt mwen reponn yon kesyon sou kesyon moun ki di sponsor a t ap gen food stamp, sponsor a nan Medicaid, èske l ka fè l? Sa ke w bezwen konprann, se ke barèm seuil de pauvreté a, li pa itilize nan imigrasyon sèlman, li itilize nan anpil domèn. Sa vle di yo itilize l pou yo kalkile moun k ap benefisye food stamp, yo itilize l pou yo kalkile moun k ap benefisye Medicaid, yo itilize l pou yo kalkile, pa egzanp, nan lekòl, e yon timoun ki al lekòl pou yo gade kiyès k ap gen free lunch, kiyès ki p ap gen free lunch. Yo itilize barèm sa pou anpil bagay. Sa vle di, lè yo pran menm barèm sa, yo di w kapab sponsor si w sèlman fè egzakteman lajan sa, pandan ke still on seuil de pauvreté, pandan ke menm food stamp ankò konnen ke depi w fè salè sa, w ap kalifye pou food stamp tou. Donk, li lojik ke yon sponsor kapab gen food stamp. Ofèt, pifò moun ki kalifye egzakteman nan chif la ke yo mande a e ki p ap fè plis ke sa, li petèt kalifye pou food stamp tou kòm sponsor, li petèt kalifye pou Medicaid tou kòm sponsor. Sa vle di li kapab fè tou le de, se sa, sa pa. Lòt bagay ke mwen bezwen di, se ke ki dokiman w bezwen. Genyen dokiman ke aplikasyon an ale ansanm avèk li kòm dokiman esansyèl ki pou etabli ki kapasite ekonomik ou, kisa ke w kapab fè pou moun ki ap rantre a. Sa vle di, dokiman, m ta ka di, pi enpòtan ki kapab detèmine sa, se taks la. Se dokiman taks la ki detèmine kote w ap fè, paske se pou sa yon moun sipoze bay laverite nan taks ou. Se dokiman sa yo fè plis konfyans paske yo espere ke se yon dokiman ou siyen sou peine de parjure. Sa an anglè yo konn di under penalty of perjury. Lè w siyen yon dokiman konsa, li prèske gen menm valè avèk yon dokiman notarye. Dokiman taks ou, yo pran l kòm yon gwo deklarasyon ke w fè, yo fè l anpil konfyans. Pa konsekan, lè w gen dokiman taks sa a, se pa ke yo mande yon ane espesifik, yo mande ane ki pi resan, jiska 15 avril, kote ke lè sa a tout moun pral gentan fè taks 2022, paske delè a ap fini, ebyen taks 2021 an, se li menm ki pi resan pou kounye a, pou sèten moun ki poko fè 2020. Men si w vin gen sa k pi resan an, pa gen pwoblèm pou mete sa k pi resan an, ki se taks 2022 a. La a, kounye a la, ou menm w ap jongle pou wè kiyès nan yo k parèt pi lajan, plis kòb. Nan ka anpil moun, 2022 parèt plis kòb paske 2021, pou tout moun oubyen pou pifò moun, se te yon ane kovid, se te yon ane releve, tonbe leve. 2022 se ane kòmsi ou mentnan, si se 2021 ou te fè avè li, ou vin genyen 2022, ou kapab. Sa m ap pale de kesyon, m ap reponn, menm si nou wè nou gen enpresyon m ap fè yon ekspoze ki long, m p ap long, mwen sitou ap reponn kesyon m panse ki pi nan tèt moun ki ap koute m jodi a, ki petèt t ap di bank lan pa t ba l lèt bank lan, travay li pa t vle ba l lèt, li fenk pèdi travay li an desanm 2022. Sa yo pa sipoze bloke yon moun ki ap fè aplikasyon an, paske lè ou itilize prèv nan lalwa, ou itilize prèv pou pwouve yon verite, pou pwouve fè. Si ou kapab pwouve fè a avèk tèl kalite prèv, li pa vle di ke w oblije gen tout kalite prèv. Sa vle di ke se menm jan yon moun ki aplike pou TPS, yo di w lè w aplike pou TPS, fò w pwouve ke w te prezan nan peyi a, e menm si ou te rantre ak viza, menm si yo konnen ou te mete yon so nan paspò, men fò w montre w te prezan. Sa vle di, si w te pran yon vaksen kovid anndan peyi a, li gon so, li gon antèt CVS nan ti kat ou a, pa egzanp, ou t al nan CVS, epi se ou te fè l nan menm epòk TPS la, li sifi, li bon. Mentnan ou te gen transfè lajan, li bon. Sa vle di m ap di w ke ou pa vle, sa pa vle di ke w sipoze pran depi se sa w gen lakay ou vini avè. Ebyen, m aplike menm prensip sa a lè m ap fè, lè m ap pale de pwogram Biden nan. On moun pa kab di oubyen pa bezwen di ke w p ap aplike sèlman paske w poko gen lèt travay, oubyen sèlman paske ou poko genyen papye kay, w ap evalye kay pou avan ke w ap fè appraisal pou kay. Ou genyen papye taks ou, se manman papye. Answit, tout lòt yo, w ap chèche genyen yo, li bon pou w genyen yo, m pa di ke yo pa enpòtan, li trè enpòtan, tout sa kapab pwouve salè w, li trè enpòtan. Men, manman papye ki pi enpòtan, se papye taks la, e se pa tax return nan ki pi bon, se tax transcript la, ke w kapab pran sou sit IRS la, ou kapab kreye yon kont, epi y ap idantifye w lè w ap kreye kont lan, y ap gen metòd pou yo fè sa, y ap ofri w plizyè metòd pou yo idantifye ke se vrèman ou menm, epi y ap ba w tax transcript ou. Pou moun ki fenk fil tax 2022 a, pou anpil nan yo, pati sa poko ap disponib. Donk, si w poko gen tax transcript, ou kapab itilize tax return, men lè w ap itilize li, ou itilize li avèk tout sa ki te, ou te itilize pou te prepare tax la. Paske tax return nan, se sa ke moun nan prepare pou ou a, ki poko menm al, ki poko, se poko sa k al jwenn IRS la. Se li k al jwenn IRS, men pèsonn moun pa konn sa. Se transcript la ki konfime ki sa IRS te jwenn. Pa konsekan, lè w ap bay tax return nan, sa yo rele fòm 1040 lan, ou ba li l avèk W2 a, si se W2. Si w te gen ou te yon kontraktè tou, ou te fè Uber, ou te fè Lyft, ou te fè lòt travay endepandan, ou gon 1099, ou ba li l tou. Ou te gon LLC, ou gon Schedule C pou li, oubyen ou gen tout lòt kalite fòm ki gen rapò avèk biznis e taks, ou ba li l tou pou sipòte tax return ke w ap pwopoze san taks. Donk, sa se yon fason pou m libere moun ki petèt bloke pa fè aplikasyon sèlman paske, pa egzanp, Bank of America bay anpil pwoblèm, li mete moun yo tann yon pakèt tan, li pa ba yo lèt.